a plizyè repriz, nou di w sa. E sa k fè la, nou soti pou madanm mwen pa okouran de anyen. Ya, pas la. Ou konprann sa m di w lan? Ou konnen deja ki tip de moun m ye. Kote ou fè erè a, la m elimine w. M konnen sa wi, bòs la. N ap bezwen de nèg pou travay avè m. Kèlkeswa jan nèg sa yo te ka ye, n ap fè tèt nèg yo pou yo vin obeyi avè nou. Malè avè w si yon jou, menm pou yon segonn, ou ta fè pitit mwen, madanm mwen konn sa. Deja, ou konnen se yon nèg mwen fè konfyans anpil. Bon m di sa, bòs la. Epi inikman m te gentan di w wi, m avè w, m la, m prè pou m kanpe nan nenpòt sitiyasyon. Gen lapolis, se polis, nou gen teroris, gade nan men n ap fè street, nou gen money, nou gen bitch, e nou ma flex, nan rache moun nou son mès. Ou bezwen goumen nan grès, nou plen cypher, lè w pa panse ou pran bal tè, nan nenpòt sa nan jwèt, se bèl longè, ou byen rele m kolangè. Chachou li mesye, m pa konprann misye. Tout lasent jounen misye ap tire mari menn. Li pap tounen gade. Oh. E a menm sa? Li la pou fè foto. Yon fwa ke madanm mwen, pitit mwen okouran de sa nou pale la, m ap fizye w. Paske se sèl ou menm m di afè. Ban m di w sa bòs la, m pap travay ak ni madanm ou ni pitit ou, avè w m ap travay. Klè. Wè la, m fè w konfyans nèt ale. Ya, bòs la. Ann rive pi devan. Oh, men nou pa janm pap tande rap, frè. Ah, nouvo mizik mwen menm, m te soti la, m t ap tande li nan radyo a, m wè kòman l sonnen menm. Bon, bon, bagay sa, m prèske di w kite bagay sa yo, frè. Sa m chak di konsa, men yo Sonia vrèman lè ladan wi, papa. Ya, non, mwen, m t ap tande yon ti bout ladan l, m wè l, frè, paske ou te voye l ban m. Ou konnen n pa ka rete chita konsa menm. Yo, fò n chèche yon bagay pou n fè. M konprann sa w di a, se vre, men ou konnen depi lòtrejou m ap depoze CV, m pa janm ka jwenn travay. Kisa w vle m fè? Yo, frè, se vre m konnen n ap depoze CV lontan n pa ka jwenn travay. Jodi a lide m di m al depoze CV menm. M santi m ap jwenn travay. Ou serye, bro? Toujou sou fè travay menm. Lide m di m menn. Depi lide m di m yon bagay, se sa l ye. Bon, al fè m fè kòb jodi a. Al dèyè CV menn, al dèyè CV a. M ap tann ou la menn pou nou al chèche travay. Enben, kòm se nan baz la nou ye, moute mache a pa w la. Mache avè l non, fò nou ale nan pase pran sa. Enben, tcheke pa w la pou m pran al tcheke pa m. Ya, nou mèt al dèyè l. Gade, m pa gen anpil tan devan m la non. Fò m al tcheke bagay la menm. Yo frè. Ah, m te gentan pale avè w deja men. M di w m fè tout semèn nan m t ap depoze CV m pa te. Ah. Nèt wi menn. Wa e fè m fache avè w wi menn. Non ban m di w. Ou fè m echanje rad sou. Ok, sa k pase èske w panse fèmen yo fèmen kote a? Yo fèmen men sa vle di a nou ka tounen tcheke demen si Dye vle ankò menn. Ou fè m echanje rad sou mwen lakay mwen menn. Ey fòk m depoze CV m pa jwenn travay menn. Ou renmen dekouraje moun twòp. Daprè ou menm sa k fè nou vin chita la chak jou nan baz la vin bat tapaj an nou? E paske n pa gen anyen n ap fè menn, men fò n chèche travay. Ou ret avèk yon bagay rap, rap, bagay rap sa, si m te bon, m bon sa, rap pa fè w anyen menm non menn nan peyi sa menn. Wap chou. Yo yon atis ki sou w la wi menn. Ya m wè se yon atis men m pa wè kisa atis la fè pou ou frè m. E pa vre menn, se nèg Okap yo menn ki pa pwomote moun, ki pa jere moun, ou konprann? Nèg yo di men. Pòtoprens kote Fantom ye se la. Ah monchè, si m al jwe Pòtoprens menn, bon Vilaj de Dye m pral premye jwe. La belle. Ou wè kòman w ap enpoze w sou mwen? Yo frè. N ap kwaze kanmenm tande. Bòs la, m ede ti jèn wi, nou ka rive sou yo. Bòs la, bòs la, bòs la, dakò. Kanmenm, ann fè eksperyans la, bòs la. Poze nou la, mistik. Sa l ye. Sof ke nou pa rekonèt. Se ke nou vle fè nou konnen ede nou. Se pa pwoblèm non, mistik. Sof ke m gen bòs mwen sa. M ap travay ansanm avè l, ki bezwen de moun. De moun ki fè kisa? Ki pou travay ansanm avè l, sa w panse? Fò nou pa rekonèt tèt la menm epi n kanpe, n tann yon pakèt tèt. M pa konprann nèg yo menm non. Mesye ban m di nou, jan nou sot tande misye di l la, deja si n ap gade nou de a, nou wè se de lajan. E nou wè gen lajan la. Deja, nou bezwen de moun. De nèg ki sou travay, ki anvi travay. E lè l fin jwenn travay la ki p ap lage. Si nou sou sa, n ap jis di m, epi m ap kite nimewo telefòn mwen pou nou, na rele m. Si nou sou sa. Antouka mesye, jan nou tande l la, sof ke nou pa ka rete anpil, kanmenm m ap kite yon ti kat, epi na rele bòs la. Ok mesye. Se bòs, se bòs la. Mesye nèg yo ti avan pou toujou. Nèg yo byen renmen vre. Mesye, men pran sa. Ok? Na rele. Pa gen pwoblèm non. Yo, kòb yo nèf menn tankou se bagay ki sot labank. Men m pa kache di w frè m, kwè nan sa m di w la. Nèg la p ap chwazi mete kòbèy deyò konsa li ban nou tout kòb sa. Epi kounye a pou l pa mande nou yon bagay an retou. Ki travay n ap chèche an, ki travay li an bon? Antouka, m al kenbe sa nan men w. M al kase 500 goud la menn, men nan kafe anba a, m ap vini. Enben rele misye yon fwa non menn. Fè l konnen sa. Enben ok, mwen m al nan kafe a rele l, apre w a fè m konnen sa k tonbe. Ou fin pale. Dakò frè m. Yeah. Mesye, an pral kòmanse. Wè la, chak kote madanm mwen ap fè fò w konnen. Pitit mwen ou pa dwe kite l soti. Paske sa nou pral fè a, m pa vle se mwen k viktim. Trè byen wi kòmandan. Yo, sa k cho menn? Poze wi, sa n genyen mesye? Bòs la m te tcheke wi frè. Si avan nou wè bòs la fòk ke nou ta idantifye nou wi. Bon wè, e bòs nou, èske nou te konn nou pat konn andwa monchè, e bòs la ki ban nou adrès la, di e la. Mesye avan nou wè bòs la fòk ke nou idantifye nou. Kòman pou nou idantifye nou an? Nou di w kote bòs la nou vini wap di nou pou nou idantifye nou. Mesye banm di nou byen wè bòs la m lan pou nou ta wè fòk ke nou idantifye nou. M tou prèt pou m tire nou pou bòs la wi. Ya nou pa gen pwoblèm pou nou idantifye nou men èske egzat èske se la bòs la rete egzat? Byen se sa. Misye fòkè wi, man. Yo, sa w fè la, bro? Yo, idantifye nou, mesye. Pa gen sa w ap di a pyès. Yo, yo, ban m idantifye, ban m idantifye. Yo, mwen p ap idantifye m non, frè. M p ap idantifye m pyès non. Yo, misye bay moun antre, misye ap fè yon pakèt bagay la. Yo, frè. Yes, wè sa, men se sèl ou k ap ka rantre. Ya. Ou konnen misye avè m, wi. Pa p janm gen sa. Ok. Mèt chita. Fè lòt patnè a antre. Bòs la, misye pa p antre paske li pa. Fè lòt patnè a antre, se sa m di w. Malad nan zòrèy. Bòs la, pa bliye ke nou pa fin konnen nèg yo ase, bòs la. Kisa m di w? Fè lòt patnè a antre. Shit. Yo. Wè la? M ap kòmanse tout bagay. Epi w chita bò nou, fon ti avanse la. Ou wè sa m di nou? M wè yon ti travay. Ti travay. Anpil. Yo, sa met sou li sou lèt mwen. Ya, ou konnen kòman ti jèn nan ye, fò fonksyone, fò w gon jan pou ye. Bòs la anfòm. Mesye wè, la, depi nou fin pile l, nou dwe obeyi avèk tout sa m di. Sinon, dlo kò nou k ap benyen nou. M pa nan twòp diskou avèk nou. Deja, biyografi nou, m pa bezwen konnen. M pa konnen si nou mouri deja, si nou pa mouri. Bon, patwon, m konprann tout sa w di, men w poko janm ba nou travay. M tande w di dlo kò nou ap benyen kò nou, bon, ou poko ba nou travay pou nou ka egzekite, konprann? Donk, m pa wè pou ki rezon w oblije gentan ap fè nou menas granmoun konsa la tou. Travay la gentan nan byen travay. Men a yon sèl kondisyon, jou nou mete m nan lari, Ou konn sa bòs la ap di. Sa w. Pran! Mesye wè jodi a, nou gen sèlman 5 minit devan nou. Nou rele m nan telefòn pou nou fè 80 mil dola antre nan kay la. Sinon, m ap tiye tout fanmi nou nèt. Epi m ap kite nou la kòm rezèv pou m bwè dlo. Mwen ale. Oh, e, e, e. Pou nou pa di erè tou te sot sou mwen. Pran sa. Epi ale mesye. Mache. Oh! Wè la ti papa. Pral bèl. Madanm mwen pral pi gwo, pi bèl. Pitit mwen an menm, a pral achte yon machin pou li. Lòt la ka fè kòb kado. Ou konprann? Èske w avè m? M ap renmen sa wi, bòs la. Ou avè m? Mwen t al achte yon byè deyò a pou mwen. Fè sa w vle deyò a. Mwen m la toujou. Wi, bòs la alèz. Lajan pral nan mouda m. Bon, genlè m ap vini pa la mesye. Chans pou nou. La ta pral fè pa nan peyi. Sa k pase? Anyen. Isi pou w abite, baby. Sa k pase? Pale avè m. Pa gen anyen non. Pa vle di, m pa ka vin chita la pandan w chita la. Ouff, men se karaktè ke w ban m nan. M panse ke w ta byen kontan. Gen moman pou sa w konnen, gen lè pou ri, gen lè pou serye. Mwen yon bagay m vle di w. Pale a mari. Talè mwen t ap pale de yon seri de mesye. E a pou sèlman pale a non, m tande yon pakèt bri. Mwen menm jis mwen chanje tèt mwen mesye sa, mwen se pa abitid m pa konnen yo la. Ou t ap dòmi ou di mwens? M pa t ap dòmi, m t ap fè yon bagay. Sa vle di, bagay la w t ap fè a, se nou menm ki deranje w ladan l? Wi. Men ki fason pou m pale avè w pou w konprann? Ok, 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 cheri. Kay sa a, premye grenn blòk la, ou menm ki te achte l? Kote m pale w de kay. Tann mwen m ap pale avè w. Sa vle di, moun pa gen dwa vin kote m la pou yo pale fò, non? Se pi gwo pwoblèm m gen ansanm avè w fè m pa janm tankou vin chita pale nan yon kote. Sa se ou! Sa se ou! Lè m ap regle afè m, kite m regle l. Èske m te rele w vin la? Ou pa t rele m. M di w m tande yon pakèt bri, m jis vin gade sa k te genyen. Ou pa t jwenn kas? M kwè w gen kas. Ou pa t ka mete l nan zòrèy ou? Hein? E pa pwoblèm sa m gen non mwen menm. Dayè mwen. Ki pwoblèm ou gen? Ok. Dayè se de jèn gason mwen te rantre la. M gen yon pitit. Ou bezwen youn pou nèg ou? M vin pale pawòl serye ansanm avè w wi. Oh. M ap tande w. Kisa w t ap di ansanm avèk mesye sa yo paske ou yon ti jan t ap pale fò. E pa yon ti jan ou t ap pale fò menm. Manon di nou fwa sa ke men manzè men sa pran la wi men. Enben n ap pase sou li. Kon nou gen linèt pi vit pa wè w. W ap pase pa devan, m ap pase pa dèyè epi nou pran li mennen li nan blòk la. Gran plan menm, m dakò.